Yè nou wè sòlda dominiken yo la k ap deplwaye la, k ap deplwaye la. La n ap gade cha de gè yo la ki kanpe sou teritwa dominiken an la, nou wè yo byen. Yè m pral pale ansanm avèk yon sitwayen ki nan kanal la la, pou ke pèp la li menm li kapab tande byen kisa k ap demare sou koze kanal la. M pral pale ansanm avèk sitwayen an la. Yeah, sitwayen, sitwayen, kòman ou wè travay la ap fèt la a, travay kanal la ap demare la a, kisa w wè? N ap travay, n ap travay. Nan 11 lan, nou pran yon sèl grenn. Yo pa vle nou pran. E nou p ap fè bak, n ap travay. E n ap travay. Answit, si yo anpeche nou travay, ay, n ap ba yo figi. N ap ba yo figi. Ok, ok. Ayisyen, nou mande pou nou met tèt ansanm. Plante ti samyèl arebò kannal la. Ok. Plante ti samyèl, plante poban. Ok, ok. Bò kannal la. Paske n ap ba yo sa yo bezwen. N ap ba yo figi. An nou met tèt an nou ansanm, ti Ayisyen. An nou sispann divize. Yo pa ka plis ke nou. Yo chonje sa nou fè deja. Ok. Yo konn Ayiti se yon pisans li ye. Yo pa vle Ayiti devlope. Si nou mete tèt an nou ansanm, sa nou te fè pou nou te voye kolon yo ale a, n ap voye yo ale tou. Ok, e n ap pran youn, n ap pran de, n ap pran twa, n ap kontinye pran tout. Ha, ok, ok, m byen kontan, m fin pale ak sitwayen sa a, ki di y ap pran de, y ap pran twa, bon yo ka pran 24 menm, nou wè se enpòtan paske nou bezwen dlo a pou n kapab fè manje nan peyi nou. Wi, n ap ba yo figye. Ok, ok. Se figye sa n ap ba yo, n ap met tèt an nou ansanm, n ap ba yo figye. Ok, ok, nou pral pale avèk yon lòt sitwayen pou n ka. Yè mwen wè sòlda dominiken yo k ap avanse la, m pa konnen kisa ki pral di egzakteman. La m wè ap avanse la, nou pa konn kisa ki pral di, aprè bon, nou pral konnen kisa ki t ap di paske nou pa byen konnen sa k t ap di. Ok, la n ap gade la, nou wè sòlda dominiken k ap pale la, k ap pale byen ansanm avèk ajan BSAP la, nou pa konnen kisa k ap di. Nou pa konn kisa ki sot di. M ap fè yon zoom byen pou nou wè egzakteman. Ok, ok, nou pral poze ajan BSAP yo kesyon pou nou kapab konnen egzakteman kisa ki sot di la. Yè nou anfas yon ajan BSAP la, nou pa konnen egzakteman kisa ke w t ap di la, nou wè ou t ap pale ak yon sòlda dominiken, sòlda dominiken, nou pa konnen kisa k t ap di, esplike pèp la kisa k t ap di egzakteman. Bon, se pou sa m konnen gen anpil moun k ap gade m, nou pa t ka konnen sa m t ap di a la, men gen moun ki konprann sa m t ap di a tou, men gen moun ki pa konprann. Men m vini, chèf la avanse pou m pale ansanm avè l, yon ti konvèsasyon tou piti, men se jis li di m, li pa vini pou tire nou, nou pa nan gè, se frè nou ye, l ap sekirize tèritwa pa l, mwen menm tou, m di l m ap sekirize teritwa pa m. Ok, ok. Se egzakteman sèl sa k t ap di? Sèl sa k t ap di, nou pa t nan diskisyon fè bagay, nou pa t nan bagay sa. Ok, ok. Egzakteman la, si nou gade la, nou wè gen yon elikoptè k ap pase sou tèt teritwa Ayiti a la. Nou sinyale l la, k ap pase anlè a la. Yon elikoptè k ap pase sou tèt teritwa Ayiti a la, nou sinyale li. Yè mwen wè Toto Carilis k ap travay la, m ap pral pale ansanm avè l pou m poze kesyon, m konnen plis sou koze kanal la. Toto Carilis, m wè w ap travay la a. Oh, n ap frape, n ap frape, n ap frape. M wè sa, m wè sa. A, m wè w ap voye kanal la monte la a. Wi, kanal la pa gen kanpe, pa gen kanpe. Ou wè sa m ap di w la? A, pale nou plis de kanal la, nou bezwen konnen plis bagay, moun yo bezwen okouran la. Ok, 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 ok. N ap salye tout moun ki chita lakay a yo k ap gade live sa, ou wè sa m di w la, dyaspora yo. Ayisyen ki nan tout kote nan mond lan. Ou konprann sa m di w la? Nou yo pran 11 deja, se yon sèl ti piti n ap pran, yo leve kanpe nan dèyè an nou. Ou wè sa m di w la? E sa k fè, pa gen kanpe, kanal la p ap kanpe paske nou bezwen wouze jaden nou tou. Nou bezwen wouze jaden nou tou, ou wè sa m di w la? A, m te do di yo pran 11, nou li konbyen n ap pran? Oh, n ap pran 11 tou, e nou ka pran 3 fwa 11 wi. 3 fwa 11? Wi, 3 fwa 11. A men se enpòtan, se enpòtan paske m wè w ap frape la. Bon, pou m byen di w, pou m byen di w, yo entimide nou. Yo fè elikoptè pase sou tèt an nou. Ou wè kote m ap pale ak ou la? Ou tande yo? Anlè pase. Sa vle di nou pa sezi pou yo. Ya, si nou gade la, nou wè vrèman, nou wè yon elikoptè k ap pase sou tèt la. Ebyen la, e nou menm, kisa, èske nou entimide oubyen èske nou pè pa rapò a elikoptè? Pa gen kanpe, nou pa entimide. Pa gen kanpe. Yo te tire sou nou deja. Nèg BSAP yo ansanm ake nou la, yo la ke n ap ban nou sekirite. Pa gen kanpe. Ou wè sa m di w la? BSAP, BSAP! KPK, kanal la pa kanpe! La nou wè tout moun k ap travay la, bòs yo k ap travay la nan kanal la la, nou wè yo detèmine, yo di kanal la p ap kanpe, nou wè tout ajan BSAP yo ki kanpe la, ki kanpe la, an bra kale la, ki di kanal la p ap kanpe. Nou wè travay la li menm l ap demare la, e fòk ke nou gen manje nan peyi a. Ou pa konn? Jounalis la. M pèdi yon kouzen mwen lòtrejou la. Nan peyi vwazen an. Kay travay nan chapant. Se bòs chapantye li ye. Ou tande sa m di w la? Ok, ok. Yo fè l moute yon gwo edifis ki pot 100 etaj. Li moute, li sot anlè, li tonbe, li mouri frèt a. Mezanmi, m panse yo te ka dedomaje fanmi an. Jiskaprezan yo poko janm dedomaje fanmi an. Mwen m ap voye misyon ba prezidan kòman yo rele Abinader Abinader m ap voye Abinader Abinader ok m pa manman l m pa papa l m ap voye di ou wè sa m kòm se yon espanyòl li pale Haitiano monta anrota tonba moura freta. E poko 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 ou pa fin gade video tonton ka rele si jiska prezan epi ou pa abòne dim nan wap wèl make subscribe oubyen s'abonner aprè sa peze ti klòch la konsa chak video mwen lage wap jwenn yo chak jou like kòmante babay.